E fanatik e Maji Blan yo, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou pa pi mal? Nou trè byen. Jodi a m pote yon resèt pou nou. Yon resèt m pote pou nou. Timoun kòm granmoun ki abòne sou chanèl sa. Se sa k fè m pa fè entwodiksyon. M pa fè entwodiksyon, m anonse resèt la. Alò yon moun ki te kanpe chita. Yon moun ki te kanpe chita pran ti chèz ou pou tande resèt la jiska lafen san w pa koupe videyo a, san ou pa avanse l. Paske se yon resèt ki enpòtan pou tout moun, kèlkeswa kote w t ap viv la. M pa bezwen konnen, resèt la enpòtan pou tout moun. Ou te chita, ou te kanpe chita pou tande resèt la, pran plim ou, pran kaye w, pou w ka tande sa m pral di a. Si w te nan machin ou w ap kondwi, kanpe machin nan pou tande resèt sa m pral ba ou a. Paske se yon resèt ki trè enpòtan. M pral ba nou yon teknik kòman nou pral fè yon bagay avèk yon kokoye. Men li, avèk yon kokoye. Ok? E mezanmi nou wè kokoye n ap gade la a, yo fè manje avè l, yo fè kremas, yo fè tout kalite sòt de bagay avèk kokoye. Men, nou pa konn ki mirak kokoye fè. Men ni, kokoye sa nou ap gade la. Nou wè l gen 3 je. Men gen yon je ladan se mirak li reprezante. Men ni, men youn, men de. Men je k reprezante mirak la. Gwo je a. Alò ou menm ki gen moun ki malad lakay ou, ou menm ki gen moun ki mouri, ou menm ki gen yon moun yo touye mal, nan movèz kondisyon, ou pa ka jwenn jistis ou, ou pa bezwen al depanse lajan kay ougan, kay bòkò, kay sesi, kay sela, kay se lòt bò. Avèk grenn kokoye sa a, men ni. Avèk grenn kokoye sa a epi je kokoye sa a, Solisyon w nan de pla men w. Pran san w byen. Paske w gen manman, ou gen pitit, ou gen sè. Nòmalman, lè w gen yon moun ki mouri lakay ou, yon ti frè w, yon ti sè w, yon fanmi w, mezanmi nou pa bezwen al peye moun pou ranje mò pou nou. Pou 1000 dola, pou 2000 dola. Men te gen yon bann ougan manbo djòl bòkè deyò a. Se sa yo fè senpleman. Ou konprann? Se sa yo fè. Mwen menm se konsa m rele yo. Ou konprann? Yon bann fo ougan, yon bann fo manbo. Se sa m rele yo. Se konsa m rele yo. Yon ougan ou wè la, yon malfèktè ka plis fasil mete l atè ke yon ougan parèy li wi. Ha, ou pa t konn sa non. Ou pa t konn sa. Ebyen, kisa w gen pou fè ak kokoye sa a lè w gen yon moun ki mouri nan movèz kondisyon, ou bezwen jwenn jistis ou rapid? Ou wè je kokoye sa a? Je sa a, men ni. Kokoye a gen 3 je dabò. Gen youn ki pi gwo. Gen youn ki pi gwo e li prèske apa pou kont li, li pa prèske kole. W ap gade sa a la, li tou prè sa a la. Gade yon distans a sa ou wè. W ap gade sa la. Men ni. Talè, talè, ban m moutre nou. Nou p ap ban m limyè, nou p ap ban m kamera. M ap pase mizè, telefòn kenbe a yon men, epi kokoye kenbe a yon men. M fè zoom pou ou. W ap gade je sa, ou wè l byen lwen. Jan m wè l la, nou menm nou p ap wè l konsa genlè. Ok? Je sa nou wè se li k pi gwo. Je sa li menm, lè w gen yon moun ki mouri lakay ou nan movèz kondisyon, ou bezwen jwenn jistis ou rapid, pa fè tèt cho, pa rakonte moun afè w. Pa di moun anyen, pa di moun afè w menm. Kisa w pral fè? W ap koupe je sa, je kokoye sa ou wè la, ou fouye tou a pandan l ak tout dlo a. Se pa kòmsi w pral foure yon kouto ladan oubyen yon grenn klou non. Ou gon bagay w ap annik di, yon mo senpman w ap annik di. Lè w fin di mo a, je a ap annik rete louvè. Pandan je a fin ouvè, ou gon bagay ou pral lage ladan. Lè w fin lage bagay la ladan, kisa w pral fè? W ap mete li nan men mò a, nan sèkèy la. Nan men mò a, nan sèkèy la w ap mete kokoye a. Ak tout dlo a, tout bagay ou pral lage ladan. Epi, lè malfèktè a, oubyen lè bouwo a menm, ta vin leve moun sa, paske gen anpil moun se pa mouri yo mouri vre, se toudi yo toudi yo. Moun yo pa mouri vre. Kounye a la menm menm, lè l pral leve mò a, lè l rele mò a, kisa k ap parèt? Se kokoye a. L ap pran yon sèl kout kokoye, pa! Nan figi. Pran l pran kout kokoye a, ou menm menm, kisa w gen pou w fè? Lè w leve demen maten, w ap jwenn malfèktè a devan tonbo a. Si l gen sou li, li prale, men tout vire tounen, se kokoye a l ap santi k ap souke anndan l, e l p ap gen plis ke 7 jou devan l pou l mouri, 7 a 8 jou pou l mouri. Avèk kout kokoye a mò a pral resevwa moun sa a. Enben, moun sa yo pa gen dwa leve l. Mezanmi, pa al peye lajan pou kòmande mò. Anpil ougan pa t konn sa m ap bay la la. Anpil manbo pa t konn sa m ap bay la la. Avèk yon kokoye, ou gen pou di yon pawòl, je a ap annik rete louvè, epi ou gen bagay ou pral met anndan l, epi ou mete l nan men mò a. Èske ou te konnen tou, anpil moun se toudi yo toudi yo, yo pa mouri? W ap gade lè w al nan antèman, ou wè mò a ap kriye. Konprann? Ann pran, ou wè mò a ap kriye, pandan mò a ap kriye, ou menm w ap di, o, gade mò a ap kriye. E jan m di w la, lè w wè moun nan ap kriye, se mò a l konn, se lanmò a l konn regrèt tou. Men pafwa se moun ki fè l la, ki vin nan antèman an. Pafwa gen moun nan se toudi yo toudi l, men yo pran, kòman yo di sa, yo pran bon espri a. Moun ki pran bon espri a, l ap toujou vin nan vèy la. Avèk espri a nan boutèy li, nan valiz li. Ni lè y ap antere moun nan, l ap toujou avèk espri a nan boutèy li, nan valiz li. Epi vyann nan menm al antere. Ou menm, si w pi entèlijan, ou konn kou sa a, w ap wè, ou konn lè timoun ap fè jwèt, yo pike tèt yo tèt anba, epi y ap gade pa dèyè, kòmsi w pike tèt ou nan fouk ou, w ap gade pa dèyè, ou menm menm menm, pandan mò a ap antere a, ou menm menm, si w gen sou ou, si w pa gen sou ou, pa fè l non, si w gen sou ou, pike tèt ou tèt anba, gade pa dèyè nan fant janm ou, w ap wè mò a chita sou tèt kavo oubyen sou tèt sèkèy la. Men, gade l anfas jan w wè tout moun ap gade l la, ou pa ka wè l. Oke? Men, pa al fè sa non. Si w al fè sa, ou ka tou mouri. Si w gen sou ou, ou ka fè sa. Men si w pa gen sou ou, pa fè sa. Pike tèt ou nan fouk ou, pa dèyè. Kòmsi ou mete, ou pike tèt ou nan fant janm ou, defas, epi w ap gade pa dèyè. Epi w ap wè mò a chita sou tèt sèkèy la. Sa ka ba w dlo nan je. Ebyen mezanmi, avèk yon kokoye, w ap ranje mò w. Kòman pou ranje mò w avèk yon kokoye? Si w enterese, ou ka ekri m, ou ka rele m. W ap annik di yon pawòl, je kokoye a ap ouvè. Piga kè w kase lè w wè je kokoye a ouvè. Epi w gen yon bagay ou pral lage anndan l, lè w fin lage l, ou mete l chita nan men mò a, byen poze. Rele yo vin rele l, sa yon kout kokoye moun nan ap resevwa. Epi, li gen 7 a 8 jou pou l mouri. Pa gen tretman pou moun sa. Te mèt li trete tou, tout vire tounen dlo kokoye sa ap toujou souke anndan vant li. Oke, malfektè pa konn gen tretman. Bon, e pou pòch sigarèt, ka kleren, y ap travay. Kote yo pral jwenn tretman sa a? Konprann? Eben, se resèt sa a mwen te pote ba ou. Ou gen fanmi, ou gen ti fanmi, ou gen zanmi, ou gen frè, ou gen sè, m pa konnen. Avèk yon kokoye w ap ranje mò w. Paske gen moun yo konn touye pa fèt espre. Gen moun yo touye pou byen yo. Gen moun yo touye pou sa yo posede. Eben ou menm, ou gen pou devwa pou ranje mò sa a avèk yon kokoye senpleman. Yon kokoye. E kokoye a w wè a, li reprezante anpil bagay. E m pral moutre w kòman pou w fè yon moun tounen avèk yon kokoye sèch. Kòman pou w fè yon moun tounen avèk yon kokoye chèch. Babay, se te Maji Blan Gratis. A la pwochèn.